Atake chèf gang Chris Roi Chéry alyas Krisla. Anbasad la di sou paj rezo sosyal li a, n ap li toujou pou ou, gouvènman Etazini an kanpe ak pèp ayisyen an kont gang kriminèl ki pretann ke y ap ede pòv yo, pandan ke y ap fè lajan sou do pèp la ak vyolans, peze souse ke y ap fè nan peyi Dayiti. Gang sa yo pa ewo, se vòlè yo ye. Tankou Chris Roi Chéry, ke zanmi kriminèl li yo konnen kòm Krisla, k ap fè grandizè ak mont Rolex kouvri ak dyaman ki vo plis pase 7950 dola ameriken, ki se lajan li fè sou malere malerèz yo ak chofè yo, pandan y ap fè kòmsi yo gen bon kè, y ap vòlè lavni nou. Nou ankouraje tout Ayisyen denonse kriminèl sa yo ansanm ak moun k ap finanse yo. Si w wè zak vyolans, koripsyon oswa aktivite gang, pa rete an silans. Lè w pale, ou ka sove lavi epi ede retabli lapè. Fen de sitasyon. Anbasad ameriken an Ayiti a trè aktif, nou remake sou rezo yo sèjousi, kote ke y ap denonse epi poste foto, videyo ak enfòmasyon konsènan aktivite chèf gang yo ak sipòtè ak moun k ap sipòte gang sila yo. Ebyen se konsa anbasad la te poste sou rezo sosyal li, n ap gade, e se yon anbasad Lèzetazini an Ayiti ki trè aktif ankò yon fwa nan kesyon denonse gang. Yon lòt bò nan aktyalite a, fò konnen ke Nasyonzini li menm avèti ke plis timoun ayisyen ap fè fas a yon sitiyasyon difisil pandan ke rekritman gang ap ogmante. Jisteman, rekritman timoun nan gang ayisyen yo, se yon fenomèn k ap ogmante nan peyi a. Sa vle di ke li inevitab ke timoun minè, eben, yo tounen yon sib pou gang sila yo. Selon sa yon ofisyèl Nasyonzini te deklare yè madi 14 oktòb la, ofisyèl la te fè konnen ke nouvo fòs ki pral deplwaye nan peyi a ta sipoze fòme epi pou konbat gang sa yo k ap rekrite timoun yo. Fòk yo ta jwenn fòmasyon pou konbat gang sila yo. Roberto Benes, direktè rejyonal UNICEF la pou Amerik Latin ak Karayib, te di nan yon konferans pou laprès ke l te genyen ansanm avèk dè ofisyèl, ebyen l te di ke gen yon ogmantasyon nan rekritman minè yo nan gang ane sa a, avèk timoun ki gen 10 an ki rantre nan gang, epi timoun sa yo pwobableman reprezante jiska mwatye nan tout manm gang yo. Pandan plizyè ane, konfli ant gang ayisyen yo ki byen ame, ki kounye a la regwoupe yo dèyè yon sèl alyans, alyans sa a ki rele Viv Ansanm, ebyen yo konnen ke yo te sezi plis pase 23 mil zam ak dwòg ki ta pral ann Ayiti ane sa a sèlman. Kantite zam ak dwòg sa yo ke yo sezi gen yon valè de plis pase 1 milyon dola ameriken. Lèzetazini ap kontinye travay ansanm ak Ayiti pou kwape sikilasyon zam ak dwòg nan peyi a. Sekirite Ayiti enpòtan pou Lèzetazini. Se sa ke anbasad ameriken ann Ayiti a ekri sou paj rezo sosyal li yo. Nan dat 15 septanm pase a, Prezidan Donald Trump te soumèt bay Kongrè a lis peyi ke Etazini deziyen kòm peyi ki responsab pou founi epi transpòte dwòg ilegal rantre isit Ozetazini. Depatman Deta a te anonse desizyon prezidan an konsènan 23 peyi sa yo ki nan lis la epi Depatman Deta tou te mande pou yo amelyore efò pou yo konbat trafik dwòg. Prezidan Donald Trump te deklare aprè ke l te siyen yon dekrè pou deziyen 23 peyi sa yo ki responsab trafik epi transpòte dwòg Ozetazini, li te di, e n ap site. An vèti de otorite konstitisyon an ak lalwa ke Etazini ban mwen kòm prezidan, mwen deziyen peyi sa yo kòm gwo peyi tranzit oswa peyi k ap fè pwodiksyon dwòg ilegal yo vini isit Ozetazini. Peyi sa yo se Ayiti, Afganistan, Bahamas, Beliz, Bolivi, Burma, Repiblik peyi Lachin, Kolonbi, Kosta Rika, Repiblik Dominikèn, Ekwatè, El Salvadò, Gwatemala, Ondiras, Nikaragwa, Jamayik, Zend, Laos, Meksik, Pakistan, Panama, Pewou ak Venezyela. Fen de sitasyon. Prezidan Donald Trump te siyen anba dekrè sa a. Kritè pou mete non yon peyi sou lis la, jisteman, lis 23 peyi sa yo, eben, Etazini pa mete yon peyi sou lis la kòm yon jijman sou efò peyi a ap fè nan lit kont dwòg, men yo mete l an rezon de kote peyi a sitiye, komès li oswa ekonomi li ki fè ke peyi sa a se yon gwo sit pwodiksyon oswa transpò dwòg, menm si peyi sa a ap mennen gwo konba kont nakotik. Peyi Afganistan, Bolivi, Burma, Kolonbi ak Venezyela deziyen kòm peyi ki echwe yon fason ke yo ka demontre nan ane sa a ki sot pase a la a, pou yo te ka satisfè obligasyon yo nan lit kont nakotik anba akò entènasyonal yo ak lalwa ameriken. Donk peyi sa yo, daprè administrasyon Donald Trump la, daprè prezidan Donald Trump li menm pèsonèlman, peyi sa yo echwe. Desizyon sa a mete aksan sou yon ijans nasyonal ki te koze pa krim transnasyonal yo ak trafik fentanyl, trafik opyòd, opyòd sentetik kòm prensipal kòz lanmò pou Ameriken ki gen laj ant 18 a 44 an. Etazini ap ogmante mezi ke l ap pran sou fwontyè li yo. Peyi Etazini mande plis kowoperasyon nan men vwazen li yo, spesyalman peyi Meksik ak peyi Kanada. Epi Lèzetazini pral itilize sanksyon ak pouvwa li pou l pouswiv katèl ak founisè pwodui chimik sa yo, pwodui chimik ak dwòg nakotik sa yo, ki yo menm ap pete fyèl yo dè moun ki yo menm ap viv isit Ozetazini. E dwòg sa yo ki soti nan peyi tankou Lachin, daprè sa deklarasyon an di. Etazini note efò ke peyi Meksik ap fè pou vize katèl yo epi estrade chèf katèl yo. Meksik ap fè gwo efò, men Etazini espere plis aksyon dirab e pi gwo efò nan men peyi Meksik. Nan dekrè sa a ke Prezidan Donald Trump te siyen an, Lachin site kòm prensipal sous pwodui chimik ki konpoze dwòg fentanyl lan. Yo rekonèt peyi Kolonbi pou pwodiksyon kokayin. Kolonbi bat rekò nan kokayin, epi gouvènman aktyèl la pa fè ase efò pou eradikasyon dwòg sa a nan peyi l. Venezyela dekri kòm yon peyi ki dirije pa yon rejim kriminèl k ap òkestre youn nan pi gwo rezo kokayin nan mond lan. Peyi Bolivi ak peyi Afganistan rekonèt pou pwodiksyon narkotik kontinyèl ke y ap fè avèk aplikasyon yon politik kont dwòg nan peyi sa yo ki ensifizan. Prezidan Donald Trump otorize yon asistans kontinyèl Lèzetazini pou sèten peyi ki an de, ou di mwens an defayans. Peyi sa yo pa kapab fè fas avèk katèl dwòg yo akoz enterè nasyonal yo epi li mande pou yo fè plis aksyon oswa pou peyi sa yo peye konsekans yo si yo pa limite sikilasyon dwòg yo nan peyi yo, dwòg k ap antre isit Ozetazini. Daprè sa ki siyen la a, eben sa vin louvri de nouvo mezi domestik kounye a la, eben Lèzetazini kapab pran sanksyon, fè restriksyon viza e mete pouvwa bay lapolis plis pouvwa ki vin pi elaji yon fason pou deranje epi pini rezo dwòg transnasyonal yo. An rezime, dekrè sa a ke Prezidan Donald Trump te siyen la a, jisteman, pou mete 23 peyi nan lis gwo peyi k ap sikile dwòg isit Ozetazini, dekrè sa a deziyen yon lis peyi kòm gwo trafikan dwòg ki baze sou risk ke peyi sa yo pran e li mete aksan sou enpèfeksyon ki genyen nan sistèm peyi sa yo. Dekrè a mete an priyorite konba kont dwòg k ap antre Ozetazini yo, epi li fikse yon atant pou jwenn kowoperasyon nan men peyi sa yo oswa penalize peyi sa yo alavni si peyi sa yo jisteman pa vle kowopere. N ap note ke nan lis 23 peyi sa yo, malerezman, Ayiti fè pati de yo.